done, but D-Perfect lòt bò a, depi prèske konbyen tan l ap travay di ladan. D-Perfect, my love, thank you so much. M pa te ka tout kote, on sèl mwen menm nan, m pa te ka tout kote. Mèsi paske ou kote ke m pa ka ye yo. On moun ki nan lari de 9 è di maten k ap antre byen ta, demen maten menm bagay la ankò chak jou. Ou fèk sot fè l pou Ayiti, men kounye a w ap fè l pou Santo Domingo. I mean, m konnen m drive ou crazy met sou li ankò. M anmède Santo. And ou toujou calm, vrèman kolekte. So, ou toujou vrèman kolekte, ou toujou vrèman pozitif nan tout sa w ap fè. M jalouz de tanperaman w, m jalouz de calm ou, m jalouz de moun ke w ye a. M santi e mwen k pou ta konsa. Franchman, m jalouz de ou. Kòman w fè gen tanperaman sa a? Ede m avèk kliyan kòmand yo pèdi, ede m avèk kliyan kòmand ki poko jwenn kòmand. My love, just thank you for everything. Thank you. I appreciate you. Thank you. Thank you. From the bottom of my heart. Thank you so much. Peye yon moun pou fè job D-Perfect lan. Tankou moun ki travay avè m bò isi an, se 17 dola pa è, 18 dola pa è mwen peye yo. Ou konprann? So, w a imajine w ki valè lajan m peye pa jou pou moun vin travay. Ok? So, thank you. Thank you so much. Thank you.